pale la a, genyen prèske yn senkantèn nèg k ap viv byen trankil Repiblik Dominikèn, k ap byen pase, ti mennaj yo lotbò a k ap byen mennen. Luis Abinader kòmanse ap reyini ak gouvènman li pou mete yon seri de presyon sou nèg ansyen oubyen nouvo ofisyèl ki an Ayiti men ki itilize lakay li kòm dezyèm rezidans yo. Gen gwo presyon k ap bay la, gen menm nèg ki te nan kestyon ki nan gwo komès, antreprenè, gen kote yo konn al achte, gen apèl yo kòmanse pa pran. Paske yo ap takle nèg yo. Et ceci est tellement vrai, aktyèlman Luis Abinader, misye pase lòd pou ranfòse sekirite sou fwontyè yo. Se pa blag k ap pase la non. Misye ranfòse sekirite sou fwontyè yo, yon fason pou kontwole, paske se kòmsi gen yon epe Damoklès menm sou Ayisyen. E kèlkeswa nèg, ofisyèl ou pa, k ap rantre an Repiblik Dominikèn, eben, Repiblik Dominikèn kounye a, li pa nan bagay kòmsi ofisyèl ak ou. Paske gen lòd ki bay pou tcheke tout moun, pou yo sou teritwa yo. E sa k dwòl lan, kounye a pou yo ka avili nou, yo pa sèlman tcheke machin k ap rantre lakay yo, gen machin k ap soti lakay yo, yo kite w al pran sa w pral pran, epi yo met kontwòl sou ou, epi lè w pral travèse fwontyè la, epi yo di w ke machin sa l sispèk. E se sa k fè jodi an, nou pral kenbe madanm vis delege Laskawobas la, ki nan pote bal nan peyi an, rete branche m ap vin sou li talè. Sa vle di ke gon reyalite. Sepandan gen analiz ke w ka fè. Pa egzanp, le ka de Ricard Pierre ki sou ekran n ap gade la, analiz ke w ka fè, ou ka di èske Etazini, Kanada, nan dimansyon l prale la, èske l wete dwa nou pou n manifeste? Ou ka kesyone sa. Le ka de Ricard Pierre ki sou ekran, misye fè yon tweet pou l di ke non l pa ka sou onkenn lis paske li pa nan dwòg, li pa nan kidnaping, li pa nan touye moun. Bon, m raple w, mesye le ministre. Wi, mesye le ministre. Bon, m raple w, men nèg sa yo sanwont, wi. Kounye a pou Ricard nan gouvènman tèt kale. Mwen, m renmen wè André Michel toujou ap defann tèt li pou l pran pòz tout bagay yo l ap akize PHTK, ekip, kote l ye la l menm? Men nèg yo sanwont anpil. Kote André Michel ye la? Oh, genlè nan lavalas, konvèjans, m pa konnen. Depi l twite l di w, oh, moun nèg tèt kale. Bon, kot André ye la l menm? Kiyès ki bay Ariel? Ou kwè tèt kale? Ou kwè Ariel e timoun Martelly met la pou dirije nou? Gon pakèt bagay k ap pase. E Martelly k ap imilye nou wi, bann blofè, n pa konn sa? Ebyen tande non Ricard, ban m di w yon ti bagay. Sanksyon ki pran yo, se pa kesyon dwòg sèlman kidnaping yo ye non mesye le ministre. Bon, m pa plede pou moun, men li te ka fò difisil pou di Massad Volcy nan dwòg. E pa sa? Ebyen, kisa w tande yo repwoche Azad? Yo repwoche Assad paske l konn al nan manifestasyon devan anbasad la. Ebyen, Ricard Pierre, men Ricard la, kote w ye la Ricard, e pa lakay ou ye la non. Ou pa konnen, paske tout mouvman sa yo Ricard, te gen mouvman sa yo te gen anpil vyolans ladan yo wi papa. Nèg yo bliye anpil, a wè ti achiv yo, fò n toujou rale yo pou nèg isi a, yo bliye anpil. Sa vle di ke se pa plenyen bagay ou pa nan dwòg, e pa sa sèlman ki fè yo sanksyone w la. Sanksyon ale nan plizyè nivo. Hein? Yo ale nan plizyè nivo. Sa di e pa sèlman kesyon kidnaping, kesyon dwòg. Non, non. Gen plizyè nivo nan sanksyon an, papa. Dayè jodi a, ke l te nèg ak sapat, ak kravat, yo se menm gang nan. Se yo menm ki koz pitit pèp la pa ka al lekòl. Kounye a pou yon nèg mete nan machin yon fanm plis pase 22 mil katouch ki kapab tire nan Galil, T65, M4, M14, M16, kote w pral avè yo? Nou nan gè? Ak kiyès? Kont kiyès? Se bal k ap prepare pou eleksyon. Se deja bal k ap, e w wè Plato Santral la? Se pa yon plato t fasil non. Le département du centre. Se pa yon depatman t fasil non nan moman eleksyon. Hein? Sa vle di ke se gwo koze k ap pale la. Ou wè le département du centre. Se pa ti depateman li ye non. Lè gen eleksyon nan depatman sa a, se nèg ki gen plis gwo zam nan t pase nan eleksyon wi. Ou pa podyab ti jèn nan, entèlektyèl pwenti, kòman l rele ankò? Abel Descollines, e vye nèg nou wi. Abel Descollines. Abel Descollines ou pa al efase? Li pa gen zam sa yo monchè, e fransè lap pale li menm. Wè Abel, Abel e fransè lap pale li pa gen volim zam sa yo nèg yo gen, li pap janm chèf mwen. Menm Edmond Supplice Beauzile, mande l pou l chèf lotbò a si l pa gen ti bagay nan men l pou l jere batè a. Mande li, li menm pli plizoumwen pezib wi mande l, mande l si men vid li ka gen eleksyon lotbò a konsa. Se yon depatman difisil. Eleksyon t gentan ap prepare sou do pèp la la. Sa di si w wè bal sa yo gentan ateri. Se sa k fè m di w dcpj pran dosye an men. Paske Max Milien, Cholson li enpòtan pou peyi a. Li enpòtan pou peyi a. Ou wè Max Milien, Cholson li enpòtan pou peyi a. Se TT k ap pale avè nou. Paske moun sa yo, m di w fanmi sa gen ti bagay yo repwoche. Yo arete 2 ladan yo pa lontan la deja pou detansyon ilegal dam a fe. E se nèg politik ki fè libere yo rapid. Dcpj te tap pale avè w, se yon kout men n ap bay peyi a. Ou wè jodi a gen yon BA ki fèt. Gon bandi t pran bal, misye kouri lopital, nou pale bagay la rapid, nou pa lage l an piblik, lapolis reyaji, yo pran misye. M dakò ak sa, se yon BA. M pa site non, misye pa yon gwo chèf bandi ke n konnen men kanmenm se yon bandi. Sa vle di ke m dakò aksyon sa yo. Donk lapolis TT avè n rèd depi n ap fè sa k pozitif. Men m pa nan abi, m pa nan bay ap bat jounalis, tire sou jounalis, pa nan bagay konsa. Tire jounalis, bat jounalis, m pa nan bagay sa yo avè nou. Men depi se malandren n ap fouke, TT avè n rèd rèd. Sa vle di ke gon reyalite pou n konnen. E si n kesyone madanm sa a, ou konn fanm renmen pale. Donk pa kite moun pwòch li al kote l la non. Lapolis pran kontwòl li pou nou. Li ka ban nou lòt sekrè menm nan Pòtoprens. Paske nèg sa yo konekte avèk yon seri de pwisan nan Pòtoprens. Dil machin, dil zam, dil tè. Tande sa m di a. Dil machin, dil zam, dil tè. E sa t fè nan Sodo, on nèg pwopriyetè radyo gwo mèt wi. Vitelòm lakay li maten midi swa. E m tande yo ap chèche Vitelòm. Se yon peyi difisil. Ou wè peyi sa a? Ou wè depatman Sant lan? Se pa yon ti depatman li ye non. Se yon depatman t chaje malandren ladan l wi. Jan w ap gade l atè a la. E sa t fè jodi a li klè. Fas ak reyalite peyi Dayiti. Si w nèg ou pa vle pran responsabilite w, bon, se ou. Men jodi a li klè, pa gen preferans pou pèsòn. Ke w te nan sektè prive, ou te nan medya, paske nan près la chaje malandren nan près la. Ke l te nan près la, ke l te nan sektè prive dezafè, chaje kriminèl, asasen nan sektè sa. Ke l te anndan legliz, chaje vagabon abiye ak kravas anndan legliz. Ke l nan sektè vodou, chaje malandren nan sektè sa tou. Kèlkeswa sektè l ye a, fò n kòmanse dezabiye nèg yo. Klas politik la pouri. Se sa fè m ap mande Etazini tanpri souple, pa fè nou chantaj. Si gen yon kout men w ka bay, ede nou. Dayè, majorite zam nèg yo ap tire, se lakay w yo sòti. Ede nou souple. Kiyès ki achte yo? Kiyès ki voye yo? Sou non kiyès yo rive? Ann imajine ke katouch sa yo, dcpj, hein, ou pa bezwen espesyalis pou poze ti kesyon sa. E m gentan ba ou de pist. M ba w yon seri de fanmi nèg yo arete pou zafè zam deja. Anndan pnh chaje malandren. Fò n gon netwayaj ki fèt. E wè nan nouvèl Ayiti a. Nan Ayiti ke TT swete gen a pou l al banbile ladan l ak ti boubout li. Fòk malandren sa yo pa la. Sa di fòk gen moun serye ki rive o timon de zafè. Poukisa n gen yon peyi se sèlman vagabon n vle dirije nou? Li pa nòmal. E se inakseptab. Sa vle di ke lè kounye a w gen madan vis delege, vis delege t nan pote zam nan peyi a pote bal, fòk gen eksplikasyon. E m ap mande, kòm se Ariel Henry ki la, menm si l pa itil anyen, men si misye pa nan vòlò, li pa nan gang, zafè m tande bagay delege, vis delege, sa yo itil peyi a? Se yon bil anplis. M ap gade yon nèg m tande delege nan Nò. Misye ap enstale, nèg ak zam sèlman ki otou de misye, se yon bagay tèt fè mal. Oh! Bon, bon, si w kwè, bon, bon, m te ka, m ka pa gen tan, m ta chèche yon ti achiv pou nou, pou wè, si w ta wè ki wòl, ki misyon nèg sa yo ap fè kòm delege. Anyen yo pa itil peyi a. Men travay delege depatmantal yo. Kote ansyen senatè a, Kelly te pale wi sou maji. Plizyè fwa lapolis arete bandi yo avèk badj delegasyon sou yo. Tande wi. Arete an flagran deli. Badj delegasyon. Tande, tande. Ki moun ki entèveni ki pou lage yo ankò? Se delege a. Gen nan yo k arete ki nan prizon la, gen nan yo k arete tou ki nan, ki mouri. E men yo toujou gen yon lyen, yon rapò avèk delege. Donk baz Aji Vit la, yo twouve ke anpil moun ki ladann yo, se de moun ki gen relasyon dirèk avèk delege a. Ou tande? Mwen menm se yon moun m konn pale avè l, m te rele l, m te di sispann sa, paske. Non, sa va wi, senatè, mèsi. Achiv yo la, ou konprann? Nou pa fabrike anyen, achiv yo la. Achiv yo la wi, Islande Alciné. Achiv yo la, nou pa fabrike anyen, nou pa fabrike anyen non. Sa di, men sa nèg sa yo fè. Mache bay bandi zam, ankouraje deriv nan peyi an, lapolis arete yo menm yo libere. E yo pi chèf pase komisè gouvènman nan zòn nan. Komisè a arete yo rele komisè a di libere. Son peyi difisil. Kounye a nèg sa yo n kite yo la m tande sa yo itil. M ta renmen yo di m ki itilite on delege depatmantal, vis delege, kisa l itil peyi a? M ta renmen nou sèlman di m sa. Sa l itil. Kounye a se nèg sa yo ki itilize pou. E nan sa w wè yo akize e bay lanbè lè w wè bagay Youri Latortue. E sa wi yo di nan nòt yo. Nèg ki gen pouvwa men ki itilize pouvwa yo. Sa yo rele trafik denfliyans. Ou konprann? Enben, nèg sa yo menm, tande wi. Nèg la vis delege, kounye a madanm ni itilize machin ke li sèvi, machin delege a menm wi, se machin madanm ni men se delege a toujou sou li. Sa di, piske w wè machin nan ap vini, ou di, a men delege a ap pase. Epi y ap kouri kite l pase. Epi anndan machin nan gen plis pase 22 mil katouch. Plis pase 22 mil katouch. Kounye a madanm sa w pral tande nèg politik pral jèbèdè pou yo di libere l. Dcpj, ODV a limen anndan dcpj dwat. TT anndan dcpj. M ap mande lapolis pran responsabilite l. Mete madanm sou yon kote pou machin pa frape l paske gen detay ke l ka ba nou. E m sot site n 2 non la a li ka itil la repiblik. Se TT k ap pale avè nou. Nou pa gen kont a moun, m di n sa deja. Se yon ti kout men n ap bay peyi a, n pa gen kont a moun. N pran peyi nou gangle peyi a. On peyi gangle. Nou pa ka fè peyi a sa, l pa nòmal. Se inakseptab. Oubyen fini. Pou yo kapab pa, paske sa Odma t ap di yo nan laprès etc. Chak misye pale, misye prezante yon zam pnh. Li di w se Victor Prophane ki ba li l, li grate pnh la sou zam nan. Pou l pote l ba li. Pou te konbat advèsè politik pou li nan Ti Rivyè Latibonit. Le simple fait que misye pa respekte pwomès li, zam sa yo vire kont li ankò. Kounye a, le fait que misye vin pa depite ankò, paske gen lè, lè, ou konnen, jan nèg Kafou a te di w, lè w se parlemantè, etc., se kòmkwa ou gon fasilite pou antre nan tout tèt chaje. Ebyen, le fait que misye vin pa depite, Gary Bodeau! E non misye sou lis la tou. Nan lis ke m gen la, non misye site, Gary Bodeau! Rapidman, imajine Gary, yon jenn gason, ou Gary Bodeau. Se la, wi, lè moun yo ap di, oh, bay lajenès pouvwa, fò w reflechi ki jenès. Gary Bodeau, non l site nan lis la tou. Misye, yo bay kounye a Victor Prophane, olye yo ankouraje l pou al fè limyè sou dosye Odma devan lajistis, ou konn sa yo fè? Yo mete misye prezidan pati politik Boukliye. Sa vle di kounye a, kèlkeswa atak ki ta fèt, yo pral di, oh, se pèsekisyon politik, se yon prezidan, wi, prezidan di pati. E kounye a misye vin tèlman pwisan, li pa depite non, li kontinye itilize enfliyans li kòm prezidan Boukliye, pou l pase ak machandiz nan dwàn nan. Se yon peyi difisil. Ebyen, tande la sosyete. Ebyen, non Profane Victor site nan dènye lis ke mwen gen nan menm la. Ansyen depite Wilson Hyppolite, non misye site nan lis ke nèg ki ta anba sanksyon peyi Etazini. Wilson Hyppolite. E gon fòma ki imilyan nan bagay sa a kounye a. Sa pa toujou rive non men anpil fwa ofisyèl yo si yo koupe viza yo, tande wi, si yo koupe viza yo, yo konn notifye yo sa. Swa pa imèl etc. Yo notifye yo ke yo koupe viza yo. Eben, kounye a yo pa tèlman fè sa. E gon kesyon de banm ma ba w. Pa egzanp, Bertho Dorcé yo imilye la, se yon ti retisans ke misye t ap fè. E pou yo ka imilye, avili misye pi rèd, le fè ke gen des enfòmasyon t ta fè kwè gen moun yo te mande misye libere, l pa t libere, l ap libere moun pa l. Yo imilye misye, yo ankouraje l ankò pou l vwayaje pou yo ka imilye l. Yo fin imilye l lè l rive ayewopò pandan l pral tcheke, yo di mesye ou pa gen antre Etazini. Aprè sa yo pran misye avè akonpanye madam Lalime, se yon peyi difisil. Ou wè peyi sa? Yo aprè yo fin imilye misye ayewopò a, misye akonpanye madam Lalime tankou timoun k ap mache dèyè madanm nan. Li desann penitansye, yo al libere 25 prizonye. Yo rele m Theriel Thelus Fier. Sa vle di kounye a, gen non nèg ki nan lis lan, men ki poko konnen. E se lè kounye a yo pral pati, epi yo rann yo pran nan zatrap. Paske lè m ap kontinye tcheke, paske gen plizyè lis k ap sikile, gen anpil se fake yo ye. Men genyen ki gen bon non ladan yo, ki pataje, ki sòti de sous ke nou ka fè konfyans. Victor Prophane, misye non l ladan l, daprè eleman enfòmasyon ke n gen. Wilson Hyppolite, non misye site. Enkwayab men vre. Mèt André Michel, non misye site. Alòske m t ap reflechi, m te di men, m sonje m te wè André Michel te jwenn viza, l te vin Etazini. Ta sanble se yon sèl antre yo te bay misye. Li pa ka tounen ankò non. M pa konnen, bon, kòm li manm gouvènman li ye. M pa konn si yo ka rele misye sou kote aprè. M pa konnen. Yon bagay difisil wi ke gen la. Bagay yo melanje wi. Nan gouvènman Ariel la la, m wè nèg yo ap fè. Ariel gen lis la nan men l wi. Li pa ka pa genyen l. Li sere lis lan. Gen jounalis la a wi ki nan kouri wi. Oh oh! Jounalis nan kouri. Nan lis sa ke m gen nan men m la a. Bon, enkwayab. M pa konn si se yon flay men Edo. Fòk Edo Zenith ta tcheke pou l wè sa k pase. Paske avan yè m te wè Edo Florida. M wè non Edo parèt nan lis lan. Hein, paske lis sa kote l sòti a, li pa gen twòp, m pa kwè l gen twòp flay ladan l. M wè non Edo nan lis la. Edo, tcheke pou konn sa k pase, paske m wè non w la. E depi w wè non w nan lis sa, gon bagay yo repwoche. Donk m wè nan lis ke m gen la, m wè non w parèt ladan l. Charlot Bredy, minis agrikilti a, non l nan lis la, m pa konn sa yo repwoche misye. Sa di fò n al fè ti ankèt. Nan lis sa, m wè non jounalis Guerrier Henry ladan l. Wi, m wè non Guerrier ladan l. Bon, m swete ke yo a fè kontak pou konnen sa k pase. M pa konn sa yo repwoche yo. M pa konnen. M wè non l ladan l. Genyen, ta sanble patwon Valerio Canez la, non l ladan l tou. M pa konn si se ta relasyon misye, oubyen m pa konnen si e ta ti bagay, paske pa bliye, m pa t janm bay enfòmasyon sa a, men nan lè ajan CIMO yo te rantre nan fyèf poul boukannen, Eben lè yo te rive anndan, majorite bagay misye gen nan chanm ni, se magazen sa ki abiye l. Eben non misye nan lis la. René Max Auguste, m swete ke pou yo al gade sa k pase. Fò yo al gade sa k pase. M wè Kiko Sen Remi nan lis sa a. M pa konnen, donk yo a tcheke pou wè si yo kòrèk. Paske gen non yo gen dwa la, se kèk erè, se flay, men m wè non yo la nan lis ke m gen la. M wè Gary Bodeau la. Wi, donk yo a tcheke. M pa konn si e menm relasyon avèk Victor Prophane nan. M wè Ardouin Zéphirin la. Wi, Ardouin Zéphirin, m wè non misye la. Donk yo a tcheke pou wè sa k pase. Mwen wè, oh! M wè JPPC la wi. Non, m pa konnen. JPPC, m wè misye t ap fete a madanm li la byen pase, m pa konnen. W a tcheke pou wè, se m wè non w la, non lis. Donk tcheke pou wè èske w anfòm. M pa, se pa paske yo di gen bagay. Non, men tcheke pou wè, se m wè non w la. Wè nan lis sa, kote l soti a, li ka difisil pou l gen fay ladan l. Donk tcheke pou n wè. Donk m wè non JPPC ladan l. E genyen Edouard Beaussant, m wè non misye la. E An René Max se bòs poul boukannen? M pa konnen, e ou t pou di mwen. M pa konnen men m wè non misye la. E non l la wi René Max Auguste. Nèg Valerio a misye, non misye la. E gen dwa misye genlè ta gen ti relasyon a poul la. Nou pa konnen. Eben banm gade m wè e Alfredo oh men non Alfredo la tou Alfredo Antoine. Alfredo tcheke pou wè sa k pase, tcheke anbasad la pou wè èske w anfòm. Pase fò n tcheke pou n wè si n anfòm pase yo pa notifye nou men nan lis sa t rive devan m nan li gen dwa pa gen flay. Oh men Ralph Etienne nèg ki te rale zam ki tire sou jounalis lan lè menm PP te kouri lè sa nan palman non misye la tou wi. Ralph Etienne ansyen polisye misye ye senatè de la repiblik non misye la oh Hervé Fourcand wi men non misye la Hervé Fourcand non misye la. Donk Hervé, m konnen misye gen avyon, gen bagay. Donk tcheke pou wè si w ok. Hervé Fourcand men non misye la. Nenel Cassy, wi non misye la wi. E nèg sa yo tante yo genlè te ba yon viza fon sèl antre. Oh bagay la melanje wi. Bagay la melanje wi, bagay la melanje. M wè non kiyès m wè la Nenel Cassy. Magalie Habitant wi Magalie Habitant m wè non Magalie la wi non Magalie la m pa konnen Maga tcheke pou wè sa k pase si tout bagay kòrèk e tanble menm pitit Magalie a te isit an sanble yo di l pa ka rete ou ba yo melanje wi la m wè non Magalie Habitant la menm pitit fi l la te genlè te lekòl isi yo genlè di li pap ka rete e yo m kwè li avè l la wi ba yo melanje depi kèk jou la. E Magalie pa kounya, depi kèk jou, men non l nan lis lan. E Alain Zurek, Alain Zurek la tou wi. Nan men non Alain Zurek la, men Alain Zurek misye te vwayaje, pwobableman si l rantre la l gen dwa pa ka retounen. E sa k rive, gen moun la non yo sou lis ki Etazini wi, men si yo al Ayiti yo p ap ka retounen. Ba yo melanje, m wè non Alain Zurek la. Fritz Brandt, non misye la, Fritz Brandt. Ya m wè non misye sou lis la, Fritz Brandt. Hein, e m wè non l sou lis lan. Cherif Abdallah, nèg elikoptè a. E non misye, non misye la wi. Hein, misye la, okontrè depi semèn pase a la, ta sanble misye te genlè ta pral vwayaje. Epi yo di misye monchè atansyon, ou fò w fè yon ti kanpe, ou genlè poko ka rantre. M pa konn si tout bagay rezoud kounye a, ou konnen e chèf yo ye. Ou konprann? Men non misye la, e konsil li ye, konsil onorè. M a vin fè, demen m a fè yon ti rapèl de konsil onorè sa yo. Non misye la wi Cherif Abdallah nèg elikoptè a Jovenel ka mouri dwe misye wi nan elikoptè oh gon lòt oh Addison Jules m pa konnen mouche non mwen Addison Jules la tou Bertho Dorcé men non l la Bertho Dorcé minis minis jistis nou nan peyi an Ricard Pierre oh Ricard Pierre wi men non Ricard la Eli Eliko SA zanmi an Cherif pa sa. Enben e sa wi, m pa di w li konn toujou ap lwe prezidan elikoptè. E wi, m wè non e Ricard Pierre la wi. Minis planifikasyon. Ta sanble gen plizyè manb nan gouvènman Ariel la wi t sou lis sa tou. Bon, yo gen dwa tcheke. Willo Joseph, oh! Willo wi! Oh! Bon wè, ou wè ka Willo a l menm. M konn sa k ka rive misye a, misye ki pa gen pwoblèm ak lajan. Hein? Misye pa gen pwoblèm ak kòb non. Misye di w depi w wè se yon kòb, depi w wè se kòb. Hein Willo Joseph? Misye di w depi w wè se kòb, li pa gen pwoblèm ak bagay konsa l menm. Li di w depi w wè se kòb li ye, pote l ba li. E kòb li, li pa konn fè kòb li menm. Wè nèg isi sadik. Misye di w li menm li pa konn fè kòb. Donk depi w wè se kòb nèg ap pot ba li, donk pa kale l lajan l rapid rapid depi w wè se kòb. Nou m wè non misye la, Willo Joseph. Kiyès m wè la ankò? M wè, oh! Men non KP la tou wi, Evans Paul. Oh! An m wè sa k pase la. Gracia Delva, wi, aya, non misye la. Gracia Delva, senatè de la Repiblik, non misye la, wi. Bon, misye te toujou gen ti pwoblèm depi kè lontan, men non l sou lis la. E non l reparèt, sa di pou yo ka ranfòse sa, pou yo raple misye ke monchè, ou wè Etazini an kanpe lwen, menm si w gen pitit ou k ap etidye la, men ou pa ka vini ou menm. Enhen, apre sa, ou wè Joseph Lambert. E bon, sa menm l ap fè aktyalite. Joe Lambert, misye la. E kiyès m gen la menm la, m gen Rony Celestin. Oh Rony, Rony wi, Rony Celestin. Aktyèlman la misye plis rete Repiblik Dominikèn wi. E misye plis rete la, non misye la a tou. Youri Latortue, non misye la, bon y ap fè aktyalite. Litz Quitel, e men misye la, misye la, e wi, se pami non m wè la. Men gen non tou, ki gen non k poko la. Gen non m ap travay sou yo, e m ap travay sou yo. E m ap travay sou yo, gen non ki la, paske nou pa vle nou menm nan sansasyon, bay fake list. Wi, donk se ansanm nèg sa yo, jiskaprezan la, ta sanble nèg sa yo pa gen rantre yo nan peyi Etazini. Men kounye a, lòt aspè nan kesyon an, e sa fè depi avanyè la, m ap negosye pou m pale a Luis Abinader, prezidan dominiken an. Paske lòt aspè nan kesyon sa a, gen nèg k ap aprann pou yo envesti nan peyi yo. Gen nèg k ap aprann pou yo plis konstwi lakay yo. Yo pa dwe ap detwi lakay yo pandan y ap fè kay vwazen an bèl. On nèg senatè, m pa di w gon skandal nan diplomasi a an Repiblik Dominikèn. Mwen ale nan konsila Santiago, mwen ale Higüey, kote ti frè Joe Lambert ap dirije. Veritab skandal. M ap travay la sou Jean Tolbert Alexis ki te pase kòm konsil. Se yon pakèt plent ke m ap resevwa la, kesyon lajan paspò ki fè gagòt. M ap travay sou sa. Se fòk peyi a, bon m di w yon ti bagay, fò nou fè limyè pou sosyete a. Si w te pase tout bagay te klè, pa gen pwoblèm, nou pa gen anyen kont ou. Men pou tèlman m resevwa plent pandan w te pase, lajan paspò ki pa klè, pa gen kontwòl ki bay, etsetera, paspò moun pa janm jwenn, fò n konnen! E se gwo lajan! Kòman yon nèg ou senatè de la repiblik pou pran ti boubout ou, ti mennaj ou pou mete kòm konsil, epi kounye a w gen gwo machin ke w ba l woule, kisa w fè? Ou pran plak ofisyèl peyi Dayiti pou met sou li pou ba l woule kòm konsil an Repiblik Dominikèn. E peyi n ap fè? Se yon peyi difisil wi. E sa k fè w wè diplomasi a, w wè yo imilye n, ou wè Dominiken pa gade n pou anyen, etsetera. Ti limena wi. Ki pa konn anyen nan diplomasi. Nèg la senatè de la repiblik wi. Epi l gen ti boubout li, li mete l nan konsila a, epi li pran plak ofisyèl peyi Dayiti ba li woule. M ap vin la plak la pou nou byento, rete branche. Ase, sa k rive la, m te pase kapital, m wè limena a wi. Men m pa t konnen, se lè m fin pase m wè epi m di, o kiyès sa? Epi yo di m se mennaj senatè a. Se yon peyi difisil tout bon Ayiti ye wi. Si m te gentan konnen m t ap gentan lage l nan kòsaj pèp la la a wi. Se nou pa ka fè peyi a sa mesye. Sa di mwen menm, e pa Kanada, Espay, Frans, Etazini, Luis Abinader plis enpòtan pou mwen nan moman an. E gen yon pakèt nèg ki panse ke Repiblik Dominikèn se lakay ou pa wè lòt zanmi an la, pitit li ap marye, l al fè bèl bagay. Ou ka marye kote w vle. Men m ba w garanti, si Privert te fè yon bagay sou pasaj li, li t ap envite pitit li vin marye lakay li. Li pa t ap al kòmsi al depanse lajan, peye biyè davyon, etsetera. Menm si madanm ni lotbò a tou l ap pyafe nan konsila, men omwen li te ka di, bon, ann al marye Kenskòf, ann al marye Fò Jak. Ou konprann sa m di w? Sa di e pa lotbò a l ta pral marye pitit li. Nou pa ka fè yon peyi sa, mesye. Sa vle di ke se pou m di n reyalite a, jan Ayiti prale a, li pa ka konsa. On nèg ou la ap gagote nan peyi a, fòk madanm ou pitit ou anba pye w. Pa vini ou se nasyonalis, blòf!